posibilite. Ou p ap janm konn kiyès ki parese vrèman, paske mwen m pa ka di Ayisyen parese, paske lè Ayisyen vin nan peyi ki gen travay, nou se nan youn nan nasyon ki pi respekte Ozetazini. E sa k fè w wè nenpòt prezidan k ap monte, ou pa wè l toujou vle achte pèp ayisyen an? Paske nou se yon pèp ki respekte, paske nou pa vin mande. Nou pa al nan wèlfè. Ou wè Dominiken lè l rantre Ozetazini, se leta k ba l manje, leta k ba l bwè, leta k met rad sou li. Lè Ayisyen antre, l fè tout sòt de djòb, se djòb ki pou pa genyen. Ayisyen fè tout vye djòb, tout sòt de djòb, sal, pwòp, tout djòb pou yo manje, pou yo met manje sou tab pitit yo, yo p ap mande. E sa k fè nou se yon pèp ki respekte, so m pa ka di Ayisyen parese. Nou pa gen posibilite. Paske Ayisyen se bèt nou ye, nou pa moun, nou pa gen san nan venn nou. Nou pa gen san nan venn. Nou pa moun, se bèt nou ye tèlman nou travay. So nou pa parese. Nou pa jwenn. Nou pa jwenn, nou pa jwenn travay pou nou fè. Nou pa jwenn anyen pou nou fè. M pa ka pran tout Ayisyen pou m di w tout pa parese nan tout mond lan. Lè w ap mache isit ou jwenn moun ki homeless, ki pa gen kay pou yo rete pandan se te yon peyi d'opportunité. Of course w ap jwenn Ayisyen ki parese. M ap pale w de majorite nou an. Yo pa mete nou nan kad moun parese. Yo konnen, peyi Etazini an konnen ke yo bezwen nou. Paske nou tèlman travay. Nou travay, nou travay anpil. So nou pa parese. Se jwenn nou pa jwenn. So nou pa parese. Se jwenn nou pa jwenn. Nou fè nenpòt travay. Nou mèt te sot nan peyi nou gwo doktè, gwo sesi, gwo sela, nou vin la, nou pa gen pwoblèm pou n siye bouda ti granmoun. Nou pa gen pwoblèm pou n pase twal nan atè devan kay yon moun. Nou pa pè pou nou fè l. Paske nou fò konsa. Paske se nou menm. Nou kwè nan travay. Nou kwè nan travay pou nou genyen. So se genyen ki pa genyen. Se genyen ki pa genyen. So, bagay la vrèman, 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 vrèman afekte nou tout. Li vrèman afekte chak grenn nan nou, pitit nou. Se yon istwa nou fè la, nou kreye yon istwa Christophe Colomb, nou kreye yon istwa Toussaint Louverture, ki p ap janm fini, k ap toujou dan listwa. Pitit, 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 pitit nou pral etidye de Jovenel Moïse. M pa kyè Jovenel te bon, l pa t bon, sa pa gade m, sa pa biznis mwen. Ki mele m Jovenel te bon prezidan, l pa t bon prezidan. Nou pa pase bon prezidan. Mwen poko wè yon prezidan nou pase nou renmen l. Pwoblèm mwen, pwoblèm mwen, sa k fè m mal nan istwa a, se pa istwa Jovenel la k fè m mal, ann met istwa Jovenel la de kote. Ann met Jovenel de kote. Ann fè kòmsi Jovenel pa t janm te sou pouvwa a. Ou konn sa k fè m mal? Tretman Jovenel jwenn nan se pa sèl li menm ki jwenn li. Nou goumen, nou batay. Jwenn li. Nou goumen, nou batay, nou tiye, nou rache, nou boule, nou fè manifestasyon chak lè pou yon prezidan monte sou pouvwa a. Li nou vle, nou pa vle lòt. Se li k bon, se li k pral chanje peyi a. Se li k sesi, se li k sela. Nou tiye moun, nou boule moun, nou fè manifestasyon, grèv fèt nan peyi a, moun pa ka sòti, timoun pa kapab al lekòl, biznis pa kapab ouvè, nou boule biznis, nou boule machin moun, dyaspora pa kapab antre, nou kwense peyi a pou nou mete yon prezidan sou pouvwa. Nou pa janm bay prezidan an plis ke 2 zan. Nou fin mete l sou pouvwa, nou kwense l. Nou kwense l. Li pa gen wout pou sòti. Nou pa pale de Jovenel non, n ap pale de tout prezidan depi m gen konesans. M fèt 4 out 1983. Depi m gen konesans mwen menm, yo te konn ap voye m an pwovens sou bagay kòman rele a, sou prezidan Aristide, pou m al pou n ale, paske peyi cho, m ap mache sou mò, depi lè m ap grandi. Jovenel pa ladan l. Ann retire Jovenel. Nou poko nan istwa Jovenel la. Ok? Nou pa janm ba yo prezidan yo yon chans. Nou pa janm travay avèk yo. Met tèt ansanm avèk yo. Eseye ouvri je nou sou vizyon prezidan an. Chanjman ke l vle pote. Sa ke li vle fè. Ok? Sa ke li vle fè. Sa ke li vle chanje. Sa, ki vizyon w? Ok, ban m gade pou m wè sa w vle fè. Ban m sipòte vizyon w. Ban m sipòte sa w vle fè a. Ann wè ki kote sa ka rive. Ok, se sa w vle fè? Ok, pa 1 plis 1, ann gade ki rezilta l ap bay. Ok, 1 plis 1, l ap vin fè 2. Ok, ban m gade lè w jwenn 2 a kounye a sa w pral fè avè l. Ok?